hello tout moun, kijan ke nou ye? Mwen espere ke tout moun anfòm. Pou moun ki ap gade nou pou premye fwa, non pa mwen se Kendy. Ti Mozo pat ka reyini nan menm espas jodi a, men sa pat anpeche oubyen sa pat kanpe nou pou nou te travay pou ou. Pou moun ki konnen l, pou moun ki pa sonje oubyen pou moun ki pat konnen, jodi a se 14 jen, journée mondiale du don de sang. Nou konnen menm jan dlo li enpòtan nan lavi nou, se konsa tou san li enpòtan nan lavi èt imen. N ap gen yon envite avèk nou jodi a ki se yon envite espesyal, ki se yon doktè an Ayiti. Non li se Doktè Mildred Mani. Li pral pale nou enpe, li pral di nou kisa nou sipoze konnen e ki enpòtans san ke li genyen. But byen avan tou ke nou pase avèk doktè lan, nou ap genyen Sisi avèk Didine ansanm avèk nou ki pral di nou enpe kisa ke yo panse de jounen sa. Ret branche. Hello, bonjou, bonswa, sa depan de a ki lè ke w ap gade videyo sa. Non pa mwen se Sisi. Nan jounen mondyal don du sang ke mond lan selebre li 14 jen, Wozo deside pale de kisa jounen sa reprezante nan lavi chak moun k ap viv. Bay san se yon ak solidè, jenere ke ou deside fè avèk yon moun ki nan bezwen. Li gen anpil enpòtans. Li ka sove lavi yon moun. Li ka bay yon moun yon dènye chans pou li viv. Se pou sa n ap gen yon doktè avè nou ki pral ba nou de detay konsènan enpòtans bay san gen nan vi èt imen, gen pou limanite. Li pral eksplike nou kiyès ki elijib pou bay san, ki kondisyon ki reyini pou bay san, e kijan ou kapab bay san, e kijan ou ka resevwa san tou. E m panse l ape anrichi konesans nou, n ap aprann, n ap tande, n ap konprann. Jan nou konnen l lan deja se n ap aprann, n ap pataje, n ap grandi. Rete branche, an nou swiv. Bizou bizou mwa! An Ayiti, nou toujou tande y ap pale de mank de san ki genyen nan Lakwa Wouj avèk lòt bank de san yo. Sa lakoz anpil nan frè ak sè nou yo pèdi lavi yo twò bonè. Kidonk, pa neglije al bay san w a chak fwa ke w gen posibilite pou fè sa. Paske pa bliye, yon gout san sèlman sifi pou sove yon vi. Bonswa, mwen se Mildred Mani, mwen se yon pedyat an fòmasyon. Nan jounen mondyal sansibilizasyon pou bay san, nou vle fè w konprann ki enpòtans sa genyen chak fwa ou bay yon ti gout san. Kisa san an ye? San an se yon likid ki ap sikile nan venn nou, ki la pou pote oksijèn ak nitriman nan diferan pati nan kò a ki pèmèt kò a byen fonksyone. San sa li fòme nan sa nou rele mwèl la, e nou genyen kè a ki sèvi yon ponp ki distribiye san an nan diferan pati nan kò nou. Kisa san an gen ladan l? San an gen globil wouj ladan l, li gen globil blan, li gen plakèt e li gen plasma. Globil wouj lan, li gen yon eleman ladan l ki enpòtan ki se emoglobin. Se li menm ki sèvi pou transpòte oksijèn nan diferan pati nan kò nou. Nou genyen globil blan an ki la pou pwoteje kò a kont dè agresyon eksteryè. Sa vle di lè nou gen yon viris oubyen yon bakteri ki vle atake kò a, nou genyen globil blan yo ki la pou defann kò a. Nou genyen plakèt yo, yo menm, ki la chak fwa nou blese, n ap senyen, ki pèmèt ke san an kanpe. Nou genyen plasma a ki fòme de 90 pousan dlo e ki gen ladan l dè nitriman, tankou pwoteyin, iminoglobulin ak lòt bagay ankò. Gen moun ki bezwen swa pou yo ba yo plasma, swa pou yo ba yo plakèt, swa pou yo ba yo globil blan. Kiyès ki ka bay san? Depi ou genyen plis ke 18 an, ou gen yon to emoglobin ki nòmal, ou kapab yon moun pou bay san. Men gen yon seri de kesyonè ki la ke ou sipoze reponn ak kritè sa yo pou ou bay san yo e ou gen yon medsen ki ap wè w avan ke ou fè sa. Jan nou konnen nou gen diferan gwoup sangen, nou gen gwoup sangen A, B, O, AB. Donk gwoup sangen sa yo, yo gen ladan yo dè rezus, sa nou rele swa moun nan pozitif oubyen li negatif. Nou gen gwoup sangen O negatif lan ki se yon gwoup sangen ki trè rare. Donk gwoup sangen sa a nou ka bay tout lòt moun, tout lòt tip de gwoup sangen sa yo, nou ka bay moun sa yo san. Kilès nou bay san? Depi moun nan, nou genyen de fanm ki fin akouche oubyen pandan y ap akouche ki pèdi anpil san. Nou genyen de moun ki gen maladi kwonik, sitou moun ki gen anemi falsifòm yo. Moun sa yo se de moun ki bezwen pou yo ba yo san ase souvan. Nou genyen yon moun ki fè yon aksidan ki ap pèdi anpil san. Moun sa yo, nou bezwen sove lavi yo ak yon ti gout san ke ou menm ou ka bay. Donk, chak fwa ou gen posibilite pou sove yon vi, se fè li. Donk, si ou bay san, ou gen posibilite pou sove des millions de vies. Donk, alors, utilisez ce pouvoir que vous avez pour sauver une vie. Mwen te vle ajoute tou ke nou bezwen plis moun nan kominote nou an ki pou volontè pou yo te kapab edike pèp ayisyen an. Paske nou bezwen sa. Paske nou gen de seri de moun ki di w ke yo pap bay san e yo pap pran san tou, menm lè ke yo ta pral mouri yo pap pran san, vi avèk kwayans yo. Nou pa kont ankenn kwayans moun, men nou bezwen plis moun ki pou volontè pou yo te kapab edike pèp nou an paske nou bezwen sa. N ap di mèsi avèk Doktè Mildred Magny e mèsi a ou menm ki t ap gade videyo nou. Se te avèk ou, Roso. N ap riwè ankò nan yon lòt videyo. Bye.